Ok. Daniel, kòman nèg ye, man? Bon, an Jezi la vérité, sa k pase? Nou anfòm, wi, mwen pa se Pascal Denon, kòm ou konnen deja. E, bon, ti rankont sa nou fè jodi a la pou nou eseye pale nou avèk de jèn k ap fè de bagay pozitif, men, paske dènye fwa lè m te vin la nan Mèg a, lè m te wè w, men, m pa t panse se yon ti reyaksyon te ye. Menm nèg ki te avèk nou, ou te tèlman pale pòtigè a byen, m pa t panse menm ke ou se ayisyen menm. E sa yo, m fè videyo sa yo pou bay ke nou te de jèn ayisyen, sitou nou konnen nan pwogram nou la, donk, tout jèn k ap vini menm, pou mete nou mete menm, sa ansyen yo fè yo ka fè l tou, sèlman ke yo swiv yon chimen ki dwat. Men anvan n kòmanse, men èske w ka fè yon ti pale de ou menm, kote w soti Ayiti menm, e kisa ki te enterese w vini Brezil? Ok, non pa m se Ansito Daniel Segundo, se tou. M mete Segundo paske jeneralman, brezilyen renmen di Segundo, Segundo. Men se Daniel 2. E bon, e fè ki mennen m Brezil lan la, se paske m te Ayiti, m t ap travay, e m t ap travay pou manman m. M t ap travay pou manman m, m t ap etidye tou. M t ap etidye, m te fè filo m nan Jean-Jacques Rousseau. Fè filo m nan Jean-Jacques Rousseau. Epi m te vin arive fè yon dezòd, m gon piti, m gon piti peyi, m p ap kontinye. M p ap kontinye, vye bagay pou fakilte anyen. Ah, monchè. Ou pral degaje w travay pou take care pitit ou. Ou wè manman m Etazini li ye. Sa vle di li renmen di m konsa pou take care pitit ou. La m di, ebyen ok, pa gen pwoblèm. Ya yo kreye yon fason, yo voye m vin Brezil. Vini Brezil, m te deja gen sè m la deja, epi se konsa m kòmanse afwonte Brezil la ki pa t twò fasil okòmansman. Ok, ok. Men kounye a la men, w ap travay antanke barman men, nan youn nan, m pa di nan pi gwo, men youn nan gwo shop ki gen Brezil men, misye Madji al frekante, pi prezan nan Pire, Pire, kòman sa rele? Picolino. Picolino. Sa di, yon moun ki Sao Paulo, ki ta renmen vin bay atis la yon baz la vin nan Picolino, ou vin bwè, ou vin enjoy. Misye prepare ti bagay. Bon bagay, m p ap di w manti, m p ap ba w manti, bon bagay misye prepare, ou ka toujou vini. Men èske l te fasil oubyen difisil pou entegre w nan domèn sa? Paske li vrèman difisil pou nou wè. Nou wè plis bagay sa Etazini, pou lòt peyi, men wè yon Ayisyen ki barman Brezil, bon, m pa di pa genyen, men sou rezo a, m pa wè. Kòman w te fè entegre w nan domèn sa a? Bon, pou m byen di w, depi lè m apèn vin Brezil, e premye travay mwen se nan kwizin. Se te kwizin. M te kòmanse nan pi. Depi w di pi, ou se wè, ou wè w san lave veso, lave veso, pou se lè w kòmanse entegre w, pou kòmanse pale pòtigè a, pou kòmanse kòmsi e fwote ansanm avèk brezilyen an. Imedyatman w kòmanse fwote avèk brezilyen an, se lè w kòmanse adapte w avèk lang lan. Kèlkeswa travay w ap fè nan Brezil, fò w aksepte l pou w ka kòmanse e jwenn relasyon ansanm avèk brezilyen an, konsa w ap vòlè ti pòtigè sou li, w ap pran ti bagay, ti kal pa ti kal. Epi se konsa ou menm w ap kreye yon Daniel, yon moun tankou yo tout brezilyen. Paske lè w travay nan chak pati nan Brezil, ou pran, kòmsi m te ka di w, langaj espas la kote w ap travay la. Ok, ok. Pa egzanp, ou travay nan kwizin, ou tou ap aprann konn sa k kiyè, ou tou ap aprann konn sa k asyèt, ou tou ap aprann konn sa k yon pakèt bagay. Ou konprann? Se konsa alò, m te kòmanse nan kwizin, epi m te vin rive yon lè, m te vin kanpe, m pa t travay nan kwizin ankò pa rapò de respè yo pa bay jèn ayisyen, sitou lè w vini pa pale pòtigè, yo vin pran w pou kèlkeswa. Ou konprann? Epi m pa sa vrèman. Epi m te vin rive yon lè, m te fè yon pakèt tan, m pa t travay, kanè siyen ankò, m te vin travay pou tèt mwen. Ok, ok. M te kòmanse al travay nan lari a, m te kòmanse travay pou tèt mwen. Ou brase lari a? Oh, m brase lari a. M t ap byen mennen. Se youn nan pi bèl epòk m pase nan lavi m. Yeah, yeah. Travay pou tèt mwen. Epi, m vin rive yon lè, epi prefeitura ki se meri São Paulo a vin ap ban anpil pwoblèm. Li vin ap ban anpil pwoblèm, epi m di, men sa m ap fè. M ap oblije chache yon ti bwas pou m travay tou piti, paske m gentan konnen m ap degaje m byen, tout sa m entegre m ap bay meyè de mwen. Yes. Epi m di m pral chache yon ti travay, epi m ap toujou nan lari. Ok, ok. Meri a kenbe lari a pi di. Epi m di kèt, sa m ap fè? Kenbe travay la sèlman. M te kòmanse travay, m antre nan yon restoran ankò ki te Spoleto, yon restoran italyen. M di sa ki m pase. M kòmanse, m kòmanse, m kòmanse, jiskaske restoran an vin ap byen peye m. Restoran vin pa t byen peye m, m vin santi, ah, se kòve k ap fèt. Epi mwen rantre an kontak ansanm avèk moun nan rejyon kote m ye a. Paske m se yon moun kote m rive, m bat pou m ranpli zòn nan. Yeah, ou fè sa. M fè non, konesans, yeah. Vwala, mwen rekonèt tout moun. Mwen menm m se yon Ayisyen. Tout moun wè m la, y ap wè tout Brezilyen, tout kalite moun ap pale avè m. Yo di m, ah, ou mèt poze kandida, wi. Ou mèt poze kandida, tout moun rekonèt ou. Nan shopping nan, konbyen tan ou gen nan shopping nan? M di, ah, pa bon 1 an, 1 an edmi, 1 an edmi. Ou pran shopping nan pou la. M pran shopping nan pou mwen. Mwen di la, jounen jodi a la, si m bezwen travay nan nenpòt pati, m pral travay. Paske tout moun rekonèt mwen, yo rekonèt mwen antanke yon moun ki bay tèt li respè. Epi se konsa, m tcheke yon zanmi m, m tcheke yon zanmi m pandan m ap travay nan yon restoran. Epi m al tcheke yon travay yon kote, moun nan di m, ah, ale nan Pekolin. La yo toujou bezwen moun. Men nan pati sa m ye jounen jodi an la, gen nenpòt 4 a 5 moun ki pase ladan l ki pa t ka kenbe l. Yeah, yeah, yeah. Tèlman pati a difisil. Menm moun ki te genyen l kòm, menm moun ki te genyen l kòm, kòm m te ka di sa, kòm metye, pa ka kenbe l. Paske se yon. Yon moun ki fè etid ladan l? Wi. Ok, yeah, yeah. Yon moun ki genyen l kòm metye, ki travay sou li deja. E mwen menm m potko travay ladan. Epi yo peye moun anpil kòb, anpil kòb pou l jere l, pou l kenbe l, paske yo te tèlman nesesite moun. Epi moun yo pa kapab, nenpòt 4 moun pase, y ale yo pa ka kenbe l. Jiskaske yo vin rive sou mwen, yo vin kenbe l, yo vin kenbe l depi sou 3 mwa, m ap jere sa. M ap jere sa jiska mentnan. Epi n ap travay. Men kanmenm, pou ou menm, èske w ap pran pwomosyon? Men pou ou menm, jan ou santi ke ou alèz, ou santi ou epanwi, ou santi w ap jwi. Paske gen de moun ki nan yon pòs k ap travay, men ki pa renmen sa y ap fè a. Men èske sa w ap fè a, èske w santi w rejwi de li menm, de sa w ap fè a? Bon, se yon bèl kesyon w poze la. Okòmansman, mwen menm se yon moun ki kwè nan Bondye. Se yon moun ki kwè nan Bondye. Oparavan, lè m rantre, m met jenou m atè, m di Bondye, kwè kote m ap travay la la. Paske m ap prepare bwason alkolize, m ap fè moun sou, m ap bagay. M ap fè, ou konprann? M ap bay moun tout kalite byè, tout kalite bagay, bwason alkolize. E m di, èske kote m ye a la, èske se m ta sipoze la? Paske m ap fè travay Bondye, pandansetan m ap prepare alkòl. Ou konprann, m ap separe bagay k ap detwi kè, m ap detwi nanm. Bondye te fè dlo tounen diven menm. Ou konprann mwen? Epi se la ke m vin adapte, m vin ap di Bondye, a bon, se pa mwen k ap bwè l, ni tou m poko janm wè yon moun k ap jigote atè la. K ap jigote, k ap bwè l, k ap fè eksè. Non, bagay yo pa pou biyè la tou. Bagay yo pa pou biyè. M ap sot pran yon kòp la sèlman la. Bagay yo pa pou biyè. Epi se jan sa m di li an, epi m vin di, ah, m renmen l, m renmen l, m p ap ba w manti. M renmen l, epi li gen bèl fiti, li gen fiti. Yon pwofesyonèl menm nan pati sa, omwen fò l t ap touche yon 5000 reyal pou pi piti. Yon pwofesyonèl. Mwen menm m poko nan nivo sa non, men m ap file pi devan. M ap file. Men kòm di bagay, ki pwojè ou panse ou menm pou tèt ou, ou panse pou Brezil? Ou menm nan Brezil nan 5 an. Ankò ou nan pati ba, èske ou panse reyalize yon ba, oubyen pa konnen lòt domèn, menm si w pa vle ba nou tout detay, le pli souvan rèv, se yon bagay ki kache, men èske ou ka ba nou yon pwojeksyon de kòman ou wè w, oubyen kòman ou wè Brezil la nan moman, nan 5 an? Bon, mwen menm, pou mwen menm nan Brezil la, m sipoze kòmsi moun ki stab nan Brezil la. M p ap chache yon, m pa bezwen, m pa prese pou m kouri moute, kouri desann, chache yon vi. Ou gen kò brezilyen, ou gen paspò. Bon, pou m byen di w sa, m gen zanmi m, m gen zanmi m Jean, Jean, k ap fòse m fè paspò a, se pa se neglijans mwen. Paske m gen pitit brezilyen, m gen tout, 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 tout reyini, kondisyon yo reyini pou m brezilyen. Men se mwen menm k ap pote neglijans. Mwen renmen Ayiti, hein, se. Ah wi, chè. Se peyi nou. Ebyen se menm jan m di w li an la. E aprè yon 5 an m sipoze stop Brezil. Malgre m gen yon bon tan Brezil la, m pral gen 8 an. Gen 8 an. M pral gen 8 an, men m te pote anpil neglijans. Paske m ap tou pote konsèy sa pou moun k ap travay nan lari. Moun ki nan lari yo, pandan w nan lari a, ou jwenn yon ti benefis, pa fokis sou lari a sèlman. Pa fokis sou lari a sèlman, panse avèk yon, pou met yon bagay nan sèvo a. Yo toujou di sa, yo toujou di sa. Anpil nèg m pale, yo toujou di sa. Nou tande? Met yon bagay nan sèvo a, mwen menm m fè erè sa prèske m fè anviwon 2 zan. Malgre m pa fè l konplètman non, men lè m vin pran pozisyon pou m aprann yon bagay, bagay yo vin twòp nan men m. Bagay yo vin twòp nan men m. Sa vle di ke tout jèn yo k ap vin la, moun ki nan Lula yo, anpil moun k ap pran vòl yo la, aprè yon 6 mwa, 1 an stab, gen Senat, gen Senay. Degaje w. Degaje nou, jis ke gade pou nou wè kisa nou ka pran pou nou nan tèt la. Imedyatman ou pwofesyonèl, ou gon papye nan men w ki di men sa w konn fè, Nenpòt ti travay avan li pran, l ap peye w nòmalman antanke pwofesyonèl. Ou konprann? Yes, yes. Men depi w vini san anyen, ou pral kòmanse nan ajudante, ayayay. Yeah, bagay la ap di. Bagay la ap di. Ou ka menm regrèt ou di w ap kite travay la pandan se tan ou poko menm rive kote w vle rive a. Men travay la mande anpil pasyans. Lavi a mande anpil pasyans. Brezil la mande pou gen anpil pasyans ladan l. Yeah, yeah. Paske lè yo bezwen w tout bon, yo p ap gade w menm jan ankò. Paske lè w nan yon pati w ap travay, yo nan nesesite w tout bon, yo pral di w a, m ap peye l nòmal paske si l ale travay la pran kou. Ou konprann? Kèlkeswa travay la, kèlkeswa sa w ap fè. Bat pou fè l byen, epi pou w enpòtan. Daprè ou menm, yon jèn ki vin Brezil, ki konn sa l ap fè, ki vle met tèt li an plas, ki di m ap fè 1, m ap fè 2, m ap fè 3, gen posiblite pou l reyisi? Gen posiblite. Gen posiblite pou l reyisi. Il suffit ke li pran pasyans. Pou l konn sa l ap fè. Wi. Epi tou, pa janm fè anyen ilegal. Pa janm fè anyen ilegal. Bat pou toujou kòmsi tout sa w ap fè pou aprè, pou l pa dire sèlman 2, 3 zan. Aprè 2 zan oubyen 3 zan, e leta pral entegre ladan l, leta pral pran, leta pral ba w pwoblèm, epi sa w tande a la, w pral retounen a zewo ankò, ou pral chache lòt opsyon. Bat pou toujou, tout sa w ap fè, bat pou fè l pa pase pa vwa legal. Sinon, w ap toujou fè kòve nan Brezil, w ap toujou rekòmanse, rekòmanse, w ap rekòmanse, w ap toujou al chache yon lòt peyi pou al rekòmanse. Brezil la, bat pou pase pa vwa legal. E a chak fwa ou rekòmanse, se kòmsi se 5 an, 10 an. Se 5 an pèdi. 5 an, 10 an pèdi. Mwen menm, m p ap rekòmanse ankò jounen jodi a. Si Bondye vle, paske mwen menm m ap bat pou m fè tout sa m ap fè pa vwa legal. Si Bondye vle, m pa ta sipoze rekòmanse. Paske m analize, m mete tout bagay yo sou plan, epi pou m mache. Mache. Chè Daniel, mèsi anpil, man, pou sa pale sa nou te fè. E se nou gen avèk nou se Daniel, se youn nan barman. Anpil moun ap rekonèt mwen, silvouplè. Anpil moun ap rekonèt, se youn nan barman nan yon bar ki rele Pecorino, ki nan Marginal Tietê. E nan São Paulo, Pirituba. Yeah. Paske se yon Pekeli. Se anpil, se yon bèl espas. Paske yon moun ki nan São Paulo, ou ka vin nan ti espas sa, m pa fè reklam pou espas sa non. Men, paske nou gen yon Ayisyen, nou gen yon moun nou ka bay bon sèvis. E mwen menm, m pa, nan zòn nan la, m fè yon 2 semèn, m pa pase wè misye, m pa vin pran ti byè. E mèsi anpil, mèsi anpil Daniel, pou ti pale sa.